anba kou m non. A, ou konnen yo t ap fè m vite. La, m sot mare bèt mwen la. Kounye a la, m pral woule babako la. Ap di m piga m woule babako. Mesye, o, gade radòt, mesye. Kounye a pou fè yon vye jaden, ou pa gen marenn ak parenn, ou pa ka fè l non. Gade radòt. Mesye, o, vye pwa kongo sa menm pa bon. Gade, gade, gade. Ah! Gade radòt, mesye. Sa k kraze jaden m nan konsa a? Pa pè se jiltis non. Nèg sa yo p ap travay, depi yo wè w gen yon jaden k bèl, yo lage bèt ladan l. Hee, gade. Bèl fèfe. Pa pè se ti vakabon yo nan glisad non. Gade, gade. Ah! Apa se glisad yo fè nan vye jaden m nan mesye. Jan m redi fè jaden, gade, gade pye bwa kongo. Gade, gade radòt mesye, gade. Pye bwa kongo lòt semèn nan k ap ban m manje, gade. Ti vakabon sa yo, gade, glisad wi, glisad, glisad. Mezanmi! Bon, m konn sa m ap fè. Pa pè, ti vakabon sa yo gen pou yo tounen nan jaden an. Gade, mezanmi, elas, elas papa. Bon, pa pè, e nan maten m konn wè yon seri de ti vakabon k al nan dlo, ou ka wè se yo menm. M pa konn kiyès, men yo ka fè grimas la. Bon, m ap mete kò m la, pandan m gen vye chouk bwa, chouk bannann sa la pou m al plante la, ou pa janm konnen non, yo ka vini. Ka vini. Gade, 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 gade bwa kongo, gade, gade. Elas. Gade, gade, gade. Kounye la, w ap travay ba ti vakabon kraze jaden w. Kraze pa kraze, fò w travay. Bon, sa pou w fè? Ou ka pa travay, frè m. Hey! Sa m pral di madanm mwen lè m rive? Gade radòt mesye, gade. Ayè la, jan m te pran plezi m la nan ti babako m. Jodi a la, m ap woule babako ale. M tande yon bri, genlè se yo k ap vin la. Mezanmi! Èske papa m pa t vle? Kiki! Se ou k ap kraze jaden m nan? Gade radòt. Kounye a m te machwele w la pou tout sa bò la. Kiyès ou ye? Kiyès ki papa? Sa pa nou la gon ti vakabon ap kraze jaden m nan. Kounye a Tonton, li te di m piga m vini wi tonton. M fout demachwele w la avèk ou pa ta la. Li te di m piga m vini nan jaden an wi tonton. Woy, tonton, tonton, papa m pral bat mwen, pa di papa m sa non tonton. Koupe bouch ou la wi. Ah! Pou m redi avèk dlo je m fè yon jaden. Pran de zak granmoun nan mwen. Pran de zak granmoun nan mwen. Pran de zak granmoun nan mwen. Tousuit. Tousuit. Vakabon kote w ye. Pitit sa pa nou, pitit sa pa nou, sa ou ti atoufè. Atoufè konsa. Vin, vin, vin kraze jaden moun nan. Atoufè. Eh, sa. Sa k pase? Sa k la? Monchè, monchè pawòl pa pawòl. E, mwen konnen jan m s on nèg ki maladi. M redi fè vye jaden an. Misye avèk yon radòt tande babako babako. Nan jaden, e fout pran zak ou bay wè mwen la. M tande. Woy, woy. Malad sa, malad. Avèk dlo je m fè l. Ak dlo je m fè jaden an. E frè, gade frè pa m. Li kraze jaden an nèt, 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 nèt. E lè m tande voum, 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 voum. Gade! M manke kouri. Lè m gade, m wè se konpè a avèk yon vye babako ki fin kraze vye jaden m nan. Ou konn kòman m ye, konpè pa m nan. Fin malad. Kounye a la m pa kapab. Vakabon ale kraze jaden an la. Jan sa pa ni son nonm serye wi. Monchè! Ba, e fè m, e fè m, kounye a m demachwele w la avèk ou pa ta la. Sa pa ni, pa yon nèg ki konn nwi moun. Men li lage yon nwizans nan dengonn nou. Monchè, ou mèt mennen l ba sa pa ni, m konnen l ap ba w solisyon. Monchè, se lakay misye m prale la. Che, Ti Lendi fè m al limen dife, li limen dife l granm maten, bon gade lè l fè m al bouyi te, san m poko ba li. Sa a e bagay mwen pa pran Ti Lendi ap fè m regle la. Men kanmenm, m ap fin bale la. Deja yo potko konnen mwen. M bale, bale, limen dife. Li fè m fè bagay ki pa bon. konnen Ti Lendi al chache yon, al dèyè manbo, m pa janm wè l. Woy, kòmè tata o. O, o, ou gentan vini? A, m vini. Men di a m pa jwenn anyen non, vye sak la tounen vid. M pa jwenn anyen, m ap mete vye sak la la, mwen vini la. Ale non, ale la. Yo, gade pwoblèm. Pou m al chache te a pou m ba ou. Kote te a menm ye la? Te a, chita non, ban m al pran l. Ban m al pran te a pote ba ou. Ay. Sè. M mete te a pou m ba ou. Pou m ka kite pati benyen. Te a pa cho non. Li pa cho, li pa renmen pou m te gentan mete la. Li pa cho. Sè o. Ah. Men mwa desanm prèske rive, vye bwa sa yo t ap manje w chò kas. Pa pa manje anyen frèt. Vakabon kote w ye, vakabon tout tan. Fout mwen, fout grimas ba mwen, vakabon. Fi a te gen bon zèl. Oy, bon. Bon. Bagay tata o. Men, ou konn sa k pase jodi a nan wout la la, ou konn m te ka gentan rive pi. Mwen, bagay m pa ta. Kote Ti Lendi? Ti Lendi m di w li al nan mango l poko janm. Poko tounen toujou? Depi maten, poko janm wè. Bon. Se bagay sa, bon. M sot pase sa w konn mwen la. Mwen jwenn, m tande yon timoun k ap kriye, kriye, lè m kouri m al gade sa k pase nan jaden frè Jan, frè Pyè, lòt bò, frè Jan, frè Jan, frè Jan. Kounye a, frè Jan, mwen m se timoun ki yo kèk tonbe, lè m parèt m jwenn se Ti Zanno, de bra dèyè yo kenbe. Frè Jan jwenn, se pa nan patat, nan dezòd nan lan woule kouri babako nan jaden mesye Bestia. Oh oh! Bon, jan sa pa nwi se yon nonm ki sevè, ki respekte, ki nan lòd. Yo kenbe de bra dèyè pou mennen bay sa pa nwi pral touye ti gason sa. Bon mezanmi. Bon sa ti nonm nan al chache nan jaden frè Jan. Frè Jan menm, frè Jan pa t bezwen fè sa. Frè Jan pa t bezwen al nan mare timoun nan. Manman! Sa pran pasyans pou li. Sa w gen Ti Lendi? Wi Ti Lendi. Bonjou pa. Bonjou tou. Kounye a depi maten m soti m tande w pako janm tounen, ou nan peyi a. Men mango m pot pou mwen. Yo jòn wi mwen, yo pa fin mi non. Pa, men yon mango m pot pou mwen papa. Non, m pa nan manje mango. E nan pye mango kote Dabò tout dan m deja fin grennen m pa nan. Non e pa e kote w la m sot avè l wi papa. Gwo gwo pye mango kaka pou la wi. Sa yo timoun dezòd. Bon apa w t ap bwè pa sa w t ap bwè la. Monchè. Apa pa kite pa m manman. Ou twò gen defo mwen menm te a gen yon pou Ou pran te a ou pa kite pa m. Lè w sot ou pa tounen sa pran ke pran. Paske sa m wè timoun ap bay pwoblèm sa m sot wè k pase sou. Si w wè w sòti m ou pa janm vini ankò, w ap jwenn avèk mwen wi. Non papa, m pa nan epav non, e nan mango m te ye wi. Sa k pase papa, sa k pase? Monchè, bagay sa si m di w nou twò lafora. N al nan fawouche. Kote w kite te a manman m? Men anndan, mete anndan nan. Gade nan kwen kote papa w konn mete bagay li yo. Monchè, gen pwoblèm. Lè m di w m sezi. Bon, kounya la, mwen menm la, mango a m pa p manje mango a kounya non. M ap tann m fin fini m prale. An anndan m ale chanje vye rad patiraj la m ta mete la paske m toujou pran pikan. Anben, ale non m pral lave la. M pral lave, m ap mache a mango pa m nan lè pandan m nan dlo a lè m koumanse fwote m a manje. Ale m pral lave. Non savann konsa m redi travay pou chita w kraze jaden la. Mesye Savann kòman w ye frè pa m nan? Konpè Jan, kouman w ye konpè Jan? Monchè m pa fin tèlman anfòm. Ti bway sa la, si w ta wè sa l fè jaden m gen anwo nan mawo a. Lè avèk ou m tande babako babako. Pandan m nan jaden an m tande yon bagay fè voum voum voum. Ou konn sa Ayiti w ye. Pou mwen menm, m konn se kèk avyon pase avyon konn tonbe sou moun Ayiti deja. Lè m gade m wè se ti konpè sa, gade. Sa la konpè, konpè Sapanou. Avè l li kraze w prèske yon bò nan jaden an. Lè m gade m wè misye sou babako l gade se file ale, file ale. Kwa konkonmè m ap balize. Monchè, m pa bezwen kache pale w. Si w pa t yon nèg ki te respekte nan sosyete a, monchè, m t ap demachwele ti konpè sa pou ou. Men erezman, m konnen w se yon nèg, ou kòm non deja se sa pa nwi, ou pa konn nwi moun, men mouche nan nwi moun li menm. M ta swete, silvouplè, konpè pa m nan, mete yon lòd nan ti konpè a, ti rès pwa kongo m nan, pou l pa fin kraze l non. Tanpri souple. Monchè, konpè, mwen di w mèsi. Monchè, m pa t voye ti vakabon an pou l t al fè tout dezòd sa yo. Se pa ti ray m voye ti vakabon an pou l al fè. Men kounyela a, kote ti pwa kongo rive la pou vakabon an pral kraze. Monchè, m pral regle misye, m pral manyen manm ni, m pral pase l kèk kout bak. Monchè, m pa bezwen konn di w sa, se pa ou menm k ap kraze l pou M pral regle misye. M pral regle misye. Pa bezwen. Pa gen pwoblèm. Mèsi, konpè Jan. Pa gen pwoblèm. M pral regle. Monchè, e ti vakabon sa a, m voye l al mare mouton yo, al fè patiray, epi kounya la, li leve, li pa wè ni de ni twa pou l fè, se jaden konpè Jan an l al kraze avèk yon kesyon vye bagay, m tande vye babako, m tande l sèvi pou machin li, se li k lage m nan pwoblèm. Si konpè Jan pa t konnen ki moun mwen te ye, kounya a ti vakabon sa la, li t ap mete m nan pwoblèm. Gade al chache yon bout mebi la pou mwen pou m wonfle misye, pou m pase kèl Degaje al chache yon bout mebi la mwen. Fè vit. Wi, m ap fann tèt li avèk kout baton. Fè vit pran yon baton la pou mwen, pou m eseye, pou m fè misye konprann lè m devwa l, lè m voye li, pou l konn.